toutotan ke moun k ap dirije nou yo, toutotan ke moun ki swadizan nan klas politik la pa ka ini yo, pa ka met tèt yo ansanm, dayè, li bon pou entènasyonal la, nou fenk gon peyi konsa. Nan lide pou denonse pwoblèm sosyal yo, Reveye òganize yon sitin vandredi 21 oktòb 2022 a sou plas Damò Kap la. Pwotestatè yo ki te gen nan men yo pannkat denonse fenomèn ensekirite a k ap taye banda nan peyi a pandan yo di non a okipasyon. Mèt Hero Chanel se responsab jiridik nan òganizasyon sa. Zanman m yo, frè m, sè m yo, yo gon konplo sou tèt nou, yo gon konplo sou peyi sa. Yo mete nou nan yon dilèm, nou pa konnen ki chwa pou nou fè, nou pa gen altènativ. Se oubyen nou kite peyi a nèt, oubyen nou tout mouri. Kòm nou t ap dòmi, nou fè yon chwa. Nou fè yon chwa pou nou reveye. Nou reveye pou plizyè rezon, m ap bay rezon yo, epi n ap di nou reveye. Paske pa gen elektrisite, nou reveye. Paske pa gen lapè, nou reveye. Paske yo vle kraze peyi a ak nou, nou reveye. Paske lavi chè ap manje nou, nou reveye. Paske yo gen konplo pou detwi nou, nou reveye. E paske nou vle fè yon lòt peyi, paske nou vle chanje Ayiti, nou reveye. Mèsi anpil. Nou leve kanpe jounen jodi a se pou nou denonse grangou, chomaj, lavi chè ak pwoblèm ensekirite a k ap vale tèren nan peyi a, selon eksplikasyon Tony Desauguste ki se prezidan estrikti sosyal sa. Reyaksyon, solisyon. Yo kreye pwoblèm, yo tann reyaksyon pou yo pote solisyon. Kesyon gang nan, se yon bagay ke yo kreye. Yo kreye gang yo, yo antreteni yo, yo bay yo zam, yo ba yo minisyon pou yo ka fè asasinay, pou yo fè kidnapin, epi y ap tann reyaksyon popilasyon an ki di l pa ka soufri ankò, se nòmal, epi yo vin ak solisyon. Ki solisyon souple? Solisyon pa yo, solisyon lokipasyon. Òganizasyon Reveye avèk pèp ayisyen an di non, kou sa p ap pase. Òganizasyon Reveye mande tout moun, e vrèman tout pèp ayisyen an, pou yo sispann rete nan fè chirepit, sispann pèdi tan yo. N ap mande lidè ann Ayiti yo, tout lidè ann Ayiti, pou nou pran, rapatriye sistèm edikatif la ki nan men ledmi. On sistèm edikatif ki fè nou plis pale, plis fè literati. Kan gen aksyon, n ap mande blan vin ede nou. Sa se yon edikasyon pou yo jete nan poubèl. Li pa itil anyen. N ap fè remake dirijan Reveye yo estime li pa nòmal pou popilasyon ayisyèn nan kontinye ap viv nan kondisyon sa. Nan sans sa yo mande l reveye l pou pita pa pi tris. Leonel Dorcilien, JP Style CV, Production.